Mezanmi, sa w gen w tris konsa ma chérie? Ou pa konn konsa non. Ou chòke m bò kote m trè jovyal konsa, jodi a m pa pran w konsa. E sa w mwen esplike m sa w genyen. Yo, m gon pakèt pwoblèm. Franchman, maryaj sa kòmanse mete tristès nan lavi m. Sa w di konsa? Wi. Mari m nan ka ban m pwoblèm konsa wi sè m. Ki pwoblèm konsa li mete? Li pa ka ba manman. Lè w di m li pa ka ba manman, palan de kisa li pa ka ba manman? Li pa gen bann cheri. Ou pale bagay serye w ap ri. Kòman pou m pa ri a? Ou pran tout bagay pou jwèt ou menm. Kòman jwèt lan? M oblije ri. Alò m pran tan m ap eksplike w yon bagay epi tou e w ap ri. Ok sè m. M pa ka ri kounya? Ok. Sa w fè pou sa menm? Ah, tout sa yo konseye m fè, m fè yo, anyen pa mache. Kòman anyen pa mache? Ebyen kounya m pral ba w pou pa m yo mwen menm. Sa m pral ba w, sè cheri ap mache. Ou eseye yo deja? Wi m eseye yo deja. Pou kisa? Ok. Ok. Chak maten lè w leve, w ap ba li fwi, pa egzanp anana, zoranj, w ap mete siwo myèl ladan. Ou konprann? E fòk ou ba l manje ki gen fè. Pa egzanp, lè w ap ba l manje, mete legim, lè w ap ba l pwason tou, lanbi. Bay ti bagay sa yo machè. Anplis ankò, w ap ba li ji tamaren, grenadya, pou ba nèg la bann. Wè nan ji tamaren an, mete yon ti wonm. L ap byen bon. M ta konseye w eseye sa. Sa w wè? Ah, majorite nan sa w di m yo la, m fè yo wi sè. M fè yo. M vin tankou yon joujou, tout sa moun di m fè m eseye, anyen pa janm mache. Gen moun, se tou natirèl yo konsa wi. Tout sa w wè m di yo la, m toujou fè yo pou mari m. Malgre sa, jeran an toujou gen plis bann pase m.